pase nan vi m poutèt m santi m raz nan moman an menn. Ou vle gen mennaj? Wè, si ou vle gen mennaj, m pa ka fè. Ou konn sa, poutèt mwen tout jèn yo ap byen fonksyone, mwen menm simple m toujou nan yon kwen bagay, m pa ka fonksyone menn, m vle gen yon mennaj. M ta renmen w gen mennaj vre, men ou konnen manman fanm yo toujou bay. Ou ta pran fanm ki pa gen manman? Non, sa vle di, e la richès li bon mennaj mwen. M avè w, pa gen pwoblèm. Ya pa cho menm. Edgar, mesye. Oh, sa k cho? Edgar. Nou pa kote pou pase la, ou konnen. Oh, yo pa tann dat nan m ap kouri moto la, baz. M te pase plizyè kote, men te gen bagay m t ap regle, sa ke m pa t gentan rive la, non. Gad kaye a pou wè non. M vin kote w la pandan 2 fwa, m pa wè w, men se nèg k ap travay la avè m, mwen menm m oblije pa touche, m konnen depi w pa la w pa kite kòb. Konnen nimewo telefòn mwen pa t disponib jodi a. Jodi a la, m kwè ou gen nenpòt 2 mwa ap peye. 2 mwa? Yeah, paske premye mwa, lò mwa m te vini an, m pa tèlman rete paske m pa t wè misye m te wè. Pa gen pwoblèm. Yeah, wi, 2. Eben, pa gen danje non m konnen. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Anpil respè men. Gen travay mwen menm jan w ap fè l la. Ya, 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 respè. Ok, anpil respè bro. Te vin la talè a, te vin dèyè kòb la nan menm nan. Ata ou pa t janm, ou pa t menm konnen si se byen m te byen. Non, m pa t rekonèt misye, men poutèt m pa t konn wè misye pase. Ou konnen, kòm m poko gen anpil tan nan kòlmad la, m wè misye renk rive talè a. Li renk mande m pou patwon an, epi m just di l patwon an pa la, epi m tounen l ale tou swit. Sa menm, nèg ki gen prensip menm. Misye sanble yon bon nèg li ye. Yon nèg konsa pa ka pa gen prensip. Ou konnen lè e grandon e konsa bagay patwon ye, e a nèg sa yo pou fè kòl, bagay pou pa pase wont menm. Nèg sa yo e nèg serye yo ye. Konsa menm. Bonswa. Oh, bonswa ti bebe. Ou vin achte? Men, kisa w achte la? Chiko. An tou chiko, ki chiko? Ou vle sa? Ou vle sa? Ou pa renmen sa? Ou pa renmen sa tou? Ou pa renmen sa? Ou byen gade menm si w just vle fè yon chwa pou ou petèt. Si chak chiko m manyen ou di m ou pa vle, men yon fason. Si ke tout chiko, bon, ou pa jwenn chiko k enterese w la. Men mwen, m vle fè yon chwa pou ou. Si ke m pa jwenn chiko, men gen yon bagay ki trè enpòtan pou m ta pataje li avè w baz. Èske w wè m wè w la? M kontan sou w anpil. Vrèman etone menm. Li pa t posib pou m pa konn mwen, m pa kontwole. Kòm la premye fwa m wè w, mwen kijan w rele bagay pou w rele gason bagay sa yo epi. Mwen rele Melissa, mwen rele Viviane. Bèl ti non w genyen. Non an sanble w e mwen anlè non. Yon lòt fason di w rele Melissa, ou wè non sa w ban mwen m ta renmen fè yon reklam avè l bro. Sa vle di w reklam sa m ap fè avè l la, m p ap fè yon reklam pou l ap repete tout kote. Sa vle di m ap fè yon reklam nan lespri m. Olye pou non sa pou rete nan tèt mwen maten, midi e swa. Melissa. Pa vre? Li pa posib pou ta bay m gen nimewo telefòn ou pou plis enfòmasyon. Non. Waw. Byen cho ou ka wè m kwaze avè w jodi a la. Ou vin achte la epi apre sa m ka mal pou rankontre avè w. Men si m gen nimewo telefòn. Wè m tou mesi wè, m ap tou fè sin ak wè paske wè nimewo sa w ban mwen la, m pa konn sa w fè. Men li wi. Ok. Ok, ok, m ale. Men m pa tèlman vle pou m kanpe pale nan lari. Paske yo a rele m. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Alò, m ta swete w fè panse pou sa. Wi. Pa kache li dous. Ou wè mwen ti fanm nan menn, mwen sou li ata swe m swe menn, men nan sans m wè manzè pale avè m bagay sa yo, m pa konnen, men m pa rayi nan sans li pale avè m nan non. Ou genlè gentan damou. Gade misye, tèlman gentan renmen manzè baz. Manzè rive la sou mwen, m ekate m. Genlè ata telefòn tonbe. Woy, tout bagay nèt menn, sof ke manzè di m manman l di l pa pale nan wout avè m non, epi ma rele l, m ka rele m. M swete w fò w ta travay pi di. Kisa w panse fè? N ap bat fè a. Li pa abitye fè tout tan sa deyò. papa m ap tann li vini pou m pale ansanm avèk li. L sòti l fè twòp tan deyò. Poko vini an. Bon m fè yon rechèch nan pwovèb. Pwovèb yo bèl wi. Melissa. Mwen ou pa janm vini, ou fè m enkyete wi. Kote w te ye dat sa? Di m non, kote w te ye dat sa pitit? Dat sa? Ehe, di m non. Sa ti gason an genyen? Oh oh hey! Se sa k te rete? Ehe! E ou konn wè l deja? Pa ban mwen. Pa di m ou gentan pran nimewo telefòn li non. An, kounye a lè w sòti, e sa w al regle nan lari an? Kisa m al regle nan lari a, manmi? Pran nimewo telefòn ti gason, ti gason nan sans ou. Se vreman. Kote w jwenn avèk endividi sa? Ki moun ki endividi a, manmi? M sonje m konn wè l on kote. Antouka, ou pa pral chèche nenpòt moun mennen la non, cheve pikan sa yo mwen m pa vle yo nan kay la non. Manmi, ou pa dwe gade moun la swa parès konsa non. Wi, m konnen, men cheve pikan sa yo pa janm gen bon renome. Ou pa pral chèche cheve pikan vin mennen nan kay la. Endividi sa, mwen m pa vle w pale avè l ankò non. W ap mache ranmase nimewo telefòn moun deyò a. Eleman sa e pa li menm m konn wè k ap leve chay pou katapla lòt bò a nan ti boutik la. On ti boutik ki pa menm gwo menm nan, ki pa menm gen bagay pou 3000 goud la. Ah Melissa, ou fè m desi. Ou vrèman fè m desi. Men manmi, poukisa ou gade l sou aparans la? Ke non m pa gade l sou. Ah, travay se libète. Ebyen, kontinye ranmase nimewo telefòn travay se libète. Ou wè moun k ap fè pitit fi, anfen. Lajan m nan pèdi vre, lajan m nan m depanse l anven. Pou Melissa al nan afè avèk yon moun ki pa menm ka achte yon sachè dlo ba li. M konn wè ti nèg la ap mache nan lari a, pye l blanch. E la l al foure tèt.